Lè son petas, tout nèg rele l, li vire gade l. Menm si w pa trè klas, ou ka apwoche l. Monchè san refiz, li pa mande plis ke yon nèg ki la pou ki okipe l. Lè l gade. Pran pa w, w ap manje manje m konn fè. Gad lè salopri a mesye. Anh la malkadi sa vin kanpe lap kochte on fanm, epi l nan bouda pitit mwen an. Gad eta l, li sal pase peny ti dan. M pral pale avè w e m pral met nan lavi. Gad eta kokorat la moun. Hey! Ou menm jenòm, ban m di w, e sa w fè pou m? Hein? A sa! Kado se nan bouda pitit mwen an. Kòm e menm moun, mwen nou menm eta. Bèl distans. Sa, manmi? Kote m pase m manmi w? Oh! Gade madam, fèmen dyòl ou paske m pa bouzen. Ban m bouzen lari. Èske m envite w? M pa pale avè w. M pale a jenòm nan paske m konn wè l nan bouda pitit mwen. Ou se youn tou? Kounya jan m ap gade w la, ou se youn tou? Ou konn kiyès li ye cheri? M pa bezwen konn kiyès li ye paske m wè e de kokorat ki kanpe ansanm. Epi w nan bouda pitit mwen an? Ou bezwen nan bouda pitit mwen, ou pa wè ki moun pitit mwen an ye? Gade, woy, sa sa? Ban m di w pwoblèm. M ap repete sa ankò. Ou wè sa k deyò m, mwen pa konn sa k anndan. M pa ta ka konn sa k anndan w, paske de jan moun tankou w, sa k pou ta anndan w, fatra! Mèsi, paske sitiyasyon peyi a k koz tout sa. Ki peyi? Ki sitiyasyon peyi? E ou k mete l ladan paske m byen wè w sanble yon vòlè, yon zenglendo. Pa pito lè m ta wè w kanpe w ap pale a pitit mwen nan lari. Pa pito m ta wè sa, m ta pantan kòm m gen dwa yon rèv. Men ou menm. Epi gade, li pran yon bagay menm jan avè l kanpe w ap pase. Woy, nou pa wont? Fanmi k te leve w, pale m de ou non. M panse ti tan n ap fè a si n ap pale, si n ap pran pale kiyès nou ye ap twò piti. Men m konnen yon jou kanmenm moun kiyès mwen ka pran la. Bon ban m di w, sa k fè figi w di konsa? Fanmi chen w ye? Gras a Dye. Paske e chen m konn wè figi yo di konsa. Bondye kreye m se wè m nan. Gade eta l. Ou bay moun kè plen wi nan zòn sa, m prèske koupe wout la pou ou. Paske w kè plen. Franchman m pa ka wè de jan moun tankou w anfas mwen. Kisa ou menm? Ou menm tou? Gad zo koko l woy. Sa sa? Sa m nan biyo la? Sa t sou la? Gad kijan madam frekan mesye. Madam frekan kisa? Ah yo k bouzen zòn nan la? Kòman mwen bouzen? Wi sim bouzen zòn nan paske m gen bon koko, koko m bon. E ou k bouzen zòn nan? Wi mwen bouzen zòn nan, sa deranje w? Wi fòk sa deranje m menm paske m pa yon bagay tankou w. Se paske m ka fè bouzen paske m gen bon koko paske koko m sèk. Ou fè maladi trèt piki? Èske m fè maladi trèt piki? Eh banm di eh madam banm di w bagay se pat granmoun ou te ye m pat tèlman met nan lavi w paske m gran sè pou granmoun mwen sè m pa tou kaka la m pa plon a kaka la paske m respekte granmoun. Sa sa? Gade fòm ou menm tou nan bouzen. Oh my God. Wè si w pat granmoun m tap met pou ou wi. M tap met pou ou paske m respekte granmoun. Ou pa bezwen respekte. Paske kokorat tankou paske m paske wè wè m respekte granmoun anpil wi. M respekte granmoun. Paske m bay respè paske m bay granmoun respè. Nan ale tande freo, nan ale tande. Gade lè twal san. Wouch. Gade gade jan koko. Kounya la, sa w fè nan telefòn sa la? Anyen bon mi mwen bagay la make mesaj. Mi la wi. Gen bagay la make mesaj? Kounya la ou fè ti nonm nan sou alam. Mwen l kouche tou long. Lè m konnen m saf konsa. E mwen menm, m pa saf non manman, m manje mezi vant mwen. Oh, si m manje 15 la m mal. Pwoblèm tout anndan an, se ke anndan twò cho, mwen te fè yon lòt chanm. Sa n fè la menm? M pa menm bezwen pale ansanm avè w non. Kisa ki ye? Ah, ou konnen. Fason kòmsi nou ye a, n ap viv la, li pa konn byen ditou. Kijan n ap viv la, chouchou? Cheri, ou konnen ou p ap travay. Ou pa enkonbe m, m p ap fè anyen kòmsi m ta rantre nan kòb. Sa vle di, kòmsi, m panse, se kòmsi m ta soti, m ta soti epi konnen ti mesye yo t ap brase yo apre sa. Pou nou Kijan ta soti al brase a, chouchou? Ah, baby, ou Èske nòmal kòmsi pou m gen mennaj mwen pou soti al brase, al brase al fè kisa? Lè m nan peyi m e 25 lam wi. Gon yon patnè m kwaze avè l, misye rele Norlens. Misye di m li konn manje afè de 25 lam, sa pa lam devan sa non, misye di m li konn manje la, li konn vin manje la bagay sa. Sa w di la? Pa konnen l ki manje 62 la? Ok, bon, m p ap kòmanse antre nan relasyon ansanm avè w. Ou konnen madanm mwen fidèl ansanm avè m, li pa Ok, mete m alèz, mete m alèz, mete m alèz, paske m ti jan fou tou, se pa posib. Men baby, m ap soti, m ap di kòm, m ap montre ke m renmen yo, men poutan e pa vre, m ap di yo ke m renmen yo, m gen anpil pwoblèm, epi depi m fin pran kòb m bezwen an, aprè sa m ap kite yo. W ap pale dòl serye oubyen w ap pale tenten? Serye. E kouz banm bo. M tande marenn mwen ap plede pale. A gade bagay w ap fè. Fè foto toutouni, voye bay ti blòdè. M pa konnen blòdè ou bwòdè, m pa konnen. Sa vle di kòmsi ou pral kouche avè nèg pou l ba w kòb? Non, m p ap kouche ansanm avè l, men m ap fè kòm m ap fè santi ke m renmen yo. Epi m ap jis kòmsi m ap pale ansanm avè l, m ap di l men sa l gen, epi ou konnen ke m p ap kouche. Chouchou, pou lanmou m gen pou ou, m pa tèlman, menm lè vrèman m pa gen kòb pou m la wè se vre, men m pa renmen jan de choz ankò. Sa yo pa bon, sa yo pa pou ou. Sa k ap pran? Ou wè m gen lwa manman. Ou pi rèd ke m ki. Si m te gen lwa, ou t ap wè m a mouchwa m ap bwè kleren. M ap pale pawòl serye bagay ki ka ede w kounya wi. Aprè a m tande marenn mwen di konsa l kwaze a yon ti jenòm tèt kòday. Nou menm nan fanmi an, nou pa pran moun tèt kòday non. Pa vin fè teyat la non. Wi cheri, fò aksepte paske m pa ka rete konsa, m bezwen lajan. Ok, fò mwen fè sa, men a kondisyon, m ap chwazi bare jòf lan, pa kite w pipi pou. Non. Sa k ap Kòmanse nève m tande men. Ou nève nan kilòt ou. Y ap pale w bagay k ap bon pou ou, kounya w ap di m ap fè w nève. Byen ok bebe, m pral kòmanse wi. Swag on the beat. Enben lè w pran foto, lè w pran foto w ap pull up, w ap pull up bay blòd la. Si yo lage l sou TikTok, TikTok ou Facebook, ou chalè wi. Tann dat sa ap fèt. Dat, an, enben kounya la depi make 3 X pa kwè tout videyo yo fèt. Alèz. Nan 3 X. Premye gran tèt la yo ye. Mwen menm? Wi. Mwen menm, manman m byen leve m wi. Bonswa. Salut. M ap frape w fè kòmsi w pa tande. M pa t gen moun ki t ap vin nan kay la fòme se pou mwen ou te mèt kraze pòt la mwen pral ouvè. Eskize demande, so m t ap frape, m pa t konn si w te la sa fè m antre konsa. Bonswa. Bonswa. M pa konn si m deranje w. Ou konnen, m se yon moun ki saj. Mwen kòmsi ti frigo fenk, sa w gen la menm? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? M pa konn wè konsa non. Bonjou pou sa. M se yon moun ki chaje ak pwoblèm. E nan kisa sa rive an? Bon, m panse sa ede m paske pwoblèm mwen yo tèlman anpil la, m prèske fou. E sèl Jezi ki te di vin ak tout pwoblèm ou yo nèt wi, pa mwen non. Se sa. M se tris pou mwen. Sa e serye? Epi ou jan pa bon serye? Non, se pa mwen. Mwen menm, m pa rekonèt ou. Èske w pa konn sa m ap di ki pa neglije m konsa? Sa ka rive. Ok, kisa w genyen menm? Pwoblèm mwen se ke m gen ti sè m ki malad, li bezwen pou l al opere. M pa gen kòb pou m ka ba li pou m te ka fè operasyon an. Sa vle di ou vle m pou m ede w nan sans sa? Wi. Kounya sa w vle menm? Ou ka fè m kado ti tak la silvouplè? Bon, m pa konnen, ou te ka ede m pou kòmsi ou ta ban m, kòmsi pou te ka fè m jwenn lajan pou m ka peye operasyon. Non, bagay yo pa osi fasil konsa. Non, m konnen bagay yo pa osi fasil, men nenpòt sa w bezwen m ap ba ou l. Kòman nenpòt sa m bezwen w ap ban mwen l la? Bon, m konnen bagay yo se di pou di m nenpòt sa w vle a m ap ba ou. Non, m pa nan sans sa cheri. Sa ki sa? Non, l pa konsa. Non, pa mwen. Non, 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 non. Non, non. Dezole, a cheri pou lòt kote. Dezole. Tcheke yon lòt kote. M gentan di non deja cheri, m gentan di non. M gentan di non deja. Non, m pa ka ede w. Ok, dezole. M pa ka ede w. Chèche yon lòt kote. Wi.